La mèt. Monchè nou poze wi mèt. Yeah, monchè aktyèlman la m nan pak la menn. M pran ti chita la m ap panse a kèk bagay menn, ou konnen. Yeah, mwen menm sèl ki la, mwen menm sèl. Pa gen pwoblèm non. Tande non. Si w gen bezwen pou mwen, just fè m konnen. Talè, talè m ap rele w, tande. Yeah. Moun pou m la. Oh, le grand blanc, kòman sa ye menm? Nan plas, non. Bagay poze. Bon bagay, nou anfòm? Anfòm, anfòm. Monchè, sa w konnen, on èd m bezwen nan paske m konnen w pale anglè, w konprann? Monchè, m pa pale anglè non, men nou ka degaje nou konnen. Ok, ok. Non, m pa di w paske w konnen se nan te w fèt, monchè, sa fè m di w m konnen w pale anglè, w konprann? Sure. Men sa w konnen ki pase, se on kou anglè m ladan l. Monchè, i gon mo ke m pa ka li epi tou, m pa ka pwononse anplis m pa konn sa i vle di. Ki mo li ye la? Monchè, men se mo sa di m, m wè y. Monchè, se lè m rive la di m wè m, m pa ka pwononse epi anplis m pa konn sa i vle di. Ki mo li ye la? You know I love you. Ou konnen m renmen w? M pa rayi w tou, men w genlè vakabon. Konpare m nan. Hein? Se. Ou pa bezwen ale monchè, m pa pran tan pou m ba w repons. Nèg la gon bagay. Tou pre a la li te ka achte afè, you know. Toujou bezwen yon bòn, toujou bezwen yon moun pou bagay. Misye mèt fache, mèt nève, boude, m ap fout tou bwè pa m papa. Ramp, mwatye pou mwatye. Ban m pran ti bagay ankò. Li bon. Mwen pa gen bezwen bòn. Voye nèg la jodi, nèg la rete ap pran plezi. Mwen konn ki nèg li ye. M ap ret tann li tou. Mwen se yon vye nèg misye ye menn. Bagay byen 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 konte. Ale pam, ale pam. Pa poze. Ki kaka sa menn? Sa w fè la? Sa vle di kòmsi w pa t ap ban m? Men m t ap ba w, ou ta kite m e mwen pou ki pran van bòs. Ou pa t ap ban m? Ban m di w, se yon resèt yo ban m fè ak bagay la men. Yo di se mwen pou ki pran van, lè m fini ba moun nan ladan. Sa w fè m la? Ah monchè, enben, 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 m tou pran. Yo, wè a tout bagay ou fè moun menn. M tou pran pa m. Yo pa fè m bagay konsa monchè. Ou wè tan. Ok, sa vle di ou pa t ap ban m ladan? M t ap ba w ladan men tan ke m ba w l m pito fout krache ladan, tan ke m ba w rès la. Ah monchè, pa fè sa non. Tan ke m ba w rès la. Bon miche, miche, miche mwen se entèlijan. M fout pi entèlijan pase l. M gen, m ap fout yon leson la. Mèd. Miche fout, mwen se fout entèlijan. Bon, ban m retire pa sachè. Oh, no, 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 no. Nèg la, kòman nèg la gen move istwa? Ou pa ok, ou pa vle, ou deja nève. Di monchè, pako, ou mèt, ou mèt. Oh, no, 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 no. 3 fwa. Oh, vwazen. Kòman w ye, anfòm? Sa k ap fèt, nou la n poze. Ah, monchè, ou konnen depi m wè w, m pa ka pa ba w vizit la. Sa enpòtan, sa enpòtan, wi. Yeah, monchè, sa sa kredi. Anfòm, monchè, apèn m ap antre la, m wè w chita la, pase, ou konprann, m toujou ba w bri. Monchè, yè swa, m pa byen dòmi menm, m pa kache di w sa. Sa k pase w, bra? Monchè, gen yon alsis ki rèd nan kay la. M konnen se yon moun marye wi ki fè m pa vin dèyè ki nan m yè swa. Pase madanm lan pa kite m dòmi menm non. E mwen yon kote sa fè m plèzi tou dèske se ou k ap frape. Men bagay la pa pote m byen. Bon, pale m sa w pase non. Petèt m pa ta gaspiye kawòm pou gremesi. May dèyè wòch, may dèyè bwa, m pase stoud pou m wè si m a gon bon andirans m pa konnen. M pa konn sa, pwoblèm sa se an mwen menm li ye oubyen e bagay yo pa bon. Di m sa k pase non. Bon vwa. Kisa w itilize menm ki fè w gen andirans sa? Vwa. Jodi a fè m 8 jou apèn la, m antre lakay la, wi. Kisa? Kaka voye. Ay, Jezi, poukisa se mwen? Sa pase w? Sa pase w? Nèg sa pa janm pa gen pwoblèm men. Sa pale m sa pase. Pale m di m sa pase. Se patnè nou ye, patnè ap patnè. Ou ka esplike m sa k pase a si m ka ede w, m ap ede w granmoun. Pale. Ok. Kouraj, kouraj, kouraj. Menm si gon bagay, m ap ka ede w men, menm si se patnè nou ye men, menm si m pa gen bagay m ap ka ede w men. Pale m sa w gen men, si ak nenpòt sa m gen m ka ede w men, se just pale m sa w gen sèlman m bezwen konnen men. Se patnè nou ye, ou ka mete m alèz men. A monchè, nou toujou la pou kenenpòt nèg ki nan pwoblèm men. Sa vle di ou ka mete nou alèz men. Pwoblèm, pwoblèm. Poze m. Monchè, monchè se e travay m pran e travay men. Kounye a m bliye yon zouti lakay la men. Lè m tounen, m frape pòt lakay la men. Madanm mwen pa ouvè pou mwen. Kounye a lè m pete pòt la, m jwenn madanm mwen e pwenti dèyè l men on lòt vakabon ap bay yon bat chat. Se lanmyad pou ou menn. M pa sou ba yo gen la wi menn. Ou pa fout konnen bouzen pa gen tèt man. Yo man, ban m di w yon bagay man. Ou pa t rekonèt patnè ki te rele Jak anba? Ya, m rekonèt misye. Bon, ti gason ki te rele Jak ki rete anba. Yo di m misye tonbe nan masisi kounye a wi man. Kòman sa? Non, yo di m konsa misye fè fo may. Yo di m li chanje idantite, misye fè fo may. Oh, yo, patnè, sa k ap fèt? Respè, respè, respè. Avanse mesye, m pwoteje, m pwoteje. Mirak ou parèt la, nèg la. Oh, oh, m kontan bòs, m pwoteje jwa, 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 jwa vini pou mwen mesye. Enben, ban m zen. Mesye, nou konn Jacqueline ki rete anba nan ti kay woz la, bòs. Wi. Yè swa m byen, byen koupe manzè monchè. Byen, byen, byen koupe bòs. Manzè gon bòbòt nèg, bòbòt a manzè sere anpil. Lè m bat nan chanm nan men bòs, m pa nan kòmsi kite limyè limen. Pa m pa met bwa bòs. Fanm nan tèlman dous, menm ti bèf m fè pou li. Mwen sezi. E pou la pou fè m gon fanm. Poko. Se pou la pou fè m gon fanm ki dous konsa. Ban m di w, se pa ti patnè, se pa ti patnè yo te rele Jak la. Ti patnè. Non monchè, manzè chanje non men non, Idantite chanje zanman. Men. Kòman chanje idantite? Li chanje non men, misye masisi kounye a men li fè fo may men. W ap manje kaka tou. W ap manje kaka tou monchè. Oh. M ti bèf m fè pou misye. Eh, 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 eh. Ou manje kaka. Ou manje kaka. Santi bouch mwen plen la wi. Ama! Ama! Wi! Kote boutèy la pou mwen m fache. Pou li ou pa janm pap krache men chak ou se krache nan boutèy la krache nan boutèy la mara. Jan m gran la men li anyen yo pa fè, lè w pa kwè anyen yo pa fè. Nenpòt sa m jwenn, nenpòt sa m jwenn nan m ap pran, m pa bezwen konnen. Men li, men li y ap bwè ji. Non, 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 non. Pa di m anyen. Pa di m anyen. Ki gou ji sa gen la? Kòmsi fè gon ti gou glise. Se pa ji ye non, ou krache wi. Woy. Solèy la cho, m pa wè sa pou m fè, m pa wè kote m jete m la non. Fuck. Yon vye telefòn ki ban mwen, m pa regle anyen. Yo Pako, sa k ap fèt? Bon, sa k cho nèg? Nèg la nou trankil. Yo, gason, m pèdi moto m nèg, wi nèg. Nèg la nou poze men. Chò pa konn pale nou non bagay menn. Ki bagay? Yo, Jèl gon pouvwa nan men l bòs. E pa vre mwen, ah monchè, m la nan zòn nan kon dat m la, ou konnen m di konsa, kijan m bezwen pouvwa m la di w, se de bagay mwen moun y ap fè nèg. Men pa kote moun vin pou sa la menm. Jèl gon pouvwa nan men l bòs, se Jèl k ap mennen nan. Avèk pouvwa sa. Pase ou pa wè videyo toujou tande moun ap fè pouvwa, ap fè geri moun bay. Yo, lè m jwenn pouvwa sa, m p ap sali moun ankò. Kot m ap jwenn misye? Tcheke bò anba w ap jwenn misye bò anba. Mwen m ap deplase ou menm w a tcheke misye bò anba. Ou nèg pa gen pouvwa konsa ou kenbe. Poukisa m vin di w sa? Ben ok. A tcheke bò anba. Tcheke misye bò anba. Misye bò anba. Yo, monchè, mèsi anpil. Monchè, misye mèt mande m 10 000 dola m ap ba. Se sa m te vin di w papa, m ale. Pa gen pwoblèm. Misye mèt mande m 10 000 dola pou pouvwa sa m ap bay li. Kèt mesye. Moman di la anpil, gen yon ti fanm nèg pa ka jwenn. 2 mwa m ap gen la wi depi m pa fè anyen menm. Ah, bagay sa son pwoblèm.